va, sa byen la? Kòman sa menm? Byen, e ou menm, kòman ou ye? Mwen konnen nèg la, nèg anfòm. Ou konnen lòt jou sa fè m pa t vin kote w, ou konnen ti pwoblèm nan wi menn. So se jodi a m ka vin kote w wi pou bòs la. Aktyèlman la, m te jwenn avè lòt ti patnè pa m nan, li te esplike m ki e sa, men depi m wè w ap vini an, m deja wè se ou menm. Men m pa konn ki pwoblèm. A men, an nou fè ti kanpe akote. Pwoblèm m gen la, se pa yon gwo pwoblèm. Pwoblèm an, se pwoblèm pale. Se pwoblèm pale. Ah, ki pwoblèm pale? Sa vle di mwen menm se yon nèg ki gen lajan, m gen fanm, m gen bèl bagay. Men m manke pawòl pou m ka vanse sou lavi. Sa fè m chache konnen Bon, m di w, tankou la, lè w pral koze avè m, fò m se nan, fò ta di se nan konba, fò ta se nan batay ou prale. Tann, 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 li gen yon ti pwoblèm nan sa. Monchè, m gen yon bèl tifi. E fò m ta gen yon paspò pou m retire nan peyi a. Lòt pwoblèm nan, ki fòm sa pou m achte kòm ou di se nan yon batay m ap wè l? Non, sa, e pa di tankou se nan batay. Se pa jan de batay sa yo, konprann? Pa di se nan konpòtman w, ki jan w pral parèt sou fi a pou pale avè l, konprann? Se de jan de batay sa yo, men ou konnen m pa ka rete pale avè w kounya la non, tankou nan lòt semèn yo k ap antre a m ap chache wè avè w pou m ka pale avè w anpi menm m pa ekri pou ou menn, oke? A men fò fè sa rapid wi menn, pou ke mwen m prese pou ke mwen ki gen lajan m prese kòm m ap jere sa fò fè sa rapid wi menn, nan gentan wè. Ya. Se nan kisa m pri la mesye? Se ta pou misye li menm paske se yon gwo jèn jan m ye wi. Bon pou mwen pou tèt mwen m pa konn pawòl bon atò se pou moun ta konn pawòl. Bon m bay nan mouda Wilbert fò m gen fò m jwenn pawòl yo kanmenm. M bay bay misye pawòl yo kanmenm. Pa bezwen okipe misye menm. Kote m pral wè patnè a mesye. Bon kounye a m vin la, m pa konn kisa misye fè a lòt kay yo, si gen travay nan kay yo, si netwaye kay yo, ou konprann. Kounye a fò m te chache, fò m ta chache jannda a misye pou m mande misye kisa l fè, ki travay li fè nan kay yo, ou konprann. Bagay la pa ka fèt konsa non, fò m wè misye kantmenm kanmenm. Machin yo kay yo, m pa konn kouman misye jere yo, fò m al gade sou bay fi a si m wè misye kantmenm paske misye m pa ka, m poko wè l, ou konprann, fò m al wè pou m mande misye kijan l fè, ki jere bagay yo, ou konprann. Mesye, se a patwon an m wè ki ap vini la. Kòm m te byen jere kay yo tou, ya sa pa fè anyen, ban m tann misye m pale avè l. Sa gen la bòs? Bon, sa ye pa. Bon, kouman w ap pale avè m konsa? Ban misye chita, misye ap pale avè m, kisa w ap fè la bòs? Rantre la menm, ou konnen se yon ti fot, ou pa bezwen fache. Ki lè w rantre la menm? Depi lòt jou m ap chache w. Jodi a, jodi a fè m fè pwòs 5 jou depi m antre la bòs mwen. M ap chache w, m pa ka wè w. Ki kote w ye menm? M ap, e telefòn mwen, e telefòn mache ba w a, sa gen? Telefòn. Patwon, chita la non pou nou ka fè ti pale. Ah, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Monchè, patwon, telefòn nan te gen yon ti pwoblèm, li te gate. E sa ki fè nou pa te ka an kontak. Men tout bagay byen jere nèt, ou pa bezwen pè anyen, tout bagay byen jere. M konprann. Kay, machin, M ka konprann ou. Men ou te ka rele m, ou te ka rele m, m ap achte telefòn pou e ba ou. Sa k genyen pou yon telefòn, en? Non, patwon, m te pèdi nimewo a tou, e sa fè m pa t rele w. Anben, ok. Anben. E sa fè m vin bò isi a pou m wè si m te wè w tou pouki m gen lontan m pa gen kontwòl. Anben ok, nou pa gen pwoblèm. E tout bagay, ou jere tout bagay nèt? Tout bagay byen jere patwon. Anben ou pa gen pwoblèm pou telefòn nan, m ap achte telefòn nan ba w. Tout bagay ranje, m ap achte telefòn nan ba ou. Men m poko gen kontwòl okenn anyen la, ou konprann? M poko wè okenn anyen kouman bagay yo ranje, ou konprann? Se ou menm m ap tann kounya pou al moutre m bagay yo, kouman bagay yo, si bagay yo byen ranje. M poko wè bagay yo byen. Tout bagay byen patwon, kay, play, tout bagay byen nèt, se ou menm pou ki banm jou a pou m kay moutre w yo. Pou tout bagay byen nèt, se ou menm m ap tann kounya. Nou pa gen pwoblèm, lòt semèn sa la, mwen m ap vini, ou konnen m pral achte yon bagay la, ou konprann? M pral achte yon bagay, lè m vini la, m ap pral moutre pou moutre m tout bagay yo, ou konprann? A men m ap tann ou patwon, depi w vini, w ap rele m epi m ap moutre w tout bagay nèt, tout bon bagay. Mwen m prèske ale la, m pral ale, ou konprann? Kòm sa se yon bagay m ba w kenbe nan men w, ou konprann? M pa konnen kouman bagay yo ap bay, pase. Mwen kenbe sa nan men w, m pa gen pwoblèm avè w, bòs mwen. A men patwon, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a se ou menm m ap tann. Anben, ok, kinenpòt lè m pral bay la, m pral kote w la pou al moutre m tout bagay yo, kouman si tout bagay ranje. Si tout bagay ranje, bòs mwen, ou nan bagay, tande. A men pa gen pwoblèm patwon, se ou menm m ap tann. Anben, nou pa gen pwoblèm, bòs. Ok. Gade kouman patwon move, m pa t panse si patwon an te move konsa wi. Lakò mi ban m yon ti bagay pou m mete nan pòch an m, lakò m te mete nèg yo chache dam yo pou mwen, m gen kòb, m ap wè kote m wè nèg yo pou m jere yo kounye a tou. Kèt mesye, ti nèg la gentan gen yon fanm wi menn, m poko janm ka jwenn youn non. Fò m brase lari a pou m wè si m te ka jwenn youn paske tout moun gen fanm, mwen m kanpe nan lari a konsi se yon gwo pyès fanm, fò m chache youn kanmenm. Yo sa k ap fèt la menm? Nan koze. Yo pase pandan m ap pase la m wè ti fanm ou la chita la sou plas la wi menn. Sou plas la menn, ale desann ap desann la m pa wè l non menn. Lè fini yo pase fò pase tcheke l pou mwen tou konnen mwen pa nan blag e fanm nan non. Ah ah, ou manke pa wè l menn. M pa wè yo lè fini tou. Ah monchè, men se konn jwenn pou ou, men m jwenn demi jwe a pa piti la. Ou konnen blòdè ap blòdè sa pa pwoblèm frè. Ebyen ok menn, ale menn, kote w ap rive la menm? M ap lage m anlè la. Konnen m poko konn koze men fò m pale lakay w ak on ka ak on plim frè. Ou te ka ekri pawòl yo nan kaye pou mwen men. Ak on plim men bon w gen plim deja men. Ah w pran plim deja men. Aprè men on plim on bik. Ah ok men pa gen pwoblèm men nou ka sou bagay men nou ka met pawòl sou tou depi tèt ou pati men bagay. Bagay lakay la men pati men bagay. Anben ok frè m lage wi. Ah ou lage pi devan men. Ya. Fò ou di m manje sou plas la men. M ap fout rive la epi m ap rive sou li tou. Ap tounen tousuit m pral vote. Anben ok. Ok men. Mèsi pou konsèy la. E desann m t ap desann nèt men. Mèsi. Mèsi. Bonswa sè. Bonswa frè m. Kòman w ye la menm? Mwen pa pi mal men frè m. Ah m byen, kòm lòtrejou m te di m ap wè lakay ou, m ap wè kote yon moun la men m pase wè w anvan. Ah ebyen pa gen pwoblèm men n ap chita la pou nou pale. Ah ou konnen mwen menm m pa gen pwoblèm. Chita sè. Chita kenenpòt kote. W ap viv bò isi a menm sè? M ap viv trè byen frè m, e ou menm kòman w ye? Ah ou konnen mwen menm m ap viv byen, m byen m alèz nan moman sa yo. Byen frè m, ou konnen sa w bon pa dwe sipoze ap gate non nan moman sa ou konnen se yon tan di nou ye la, sa w gen fò w ka achte ti pen pou lage w frè m. Ah non sè, bagay sa yo kounye a pa ban m pwoblèm. Koze ti bèt sa m pa wè zen tande pale de li menm, kounye a se jwi m ap jwi lavi an. Wè m pa di sa, gen maladi deyò a, senpleman veye w. Gen kòb pou ka rezoud pwoblèm sa yo, kote gen lajan pa gen pwoblèm. Ebyen fò n fè atansyon. Ti pitit la kòman l ye? Ah ou konnen yo anfòm nou ap byen viv. Tout bagay ap byen, ou konnen ti pitit sa se, m ka di w se yon ti lò l ye pou mwen, tout bagay ap byen mache. Ah wi, e ou menm sè ou poko janm gen mari toujou? Non, m poko gen mari frè m. M pa bezwen bagay sa. M bezwen mari. Ah men m ta renmen jou w tap chache youn pou ta chache youn ki gen lajan menm jan ou konnen nou menm nou pa vle moun pòv nan ras fanmi sa. Ou poko gen madanm toujou frè m? Bon sè m peye yon moun a la rechèch li ka chache youn pou mwen. Ah ebyen dakò, m priye Bondye pou ta jwenn yon bon moun ki pa ba w move moun. Bon sè koze Bondye sa menm ou konnen dja ke lajan m ap regle tout bagay koze Bondye sa m pa ka tande. M ta swete sa pou w frè m. Bondye kote nèg sa pase m pa pase la sè. Asike m gen yon moun pou m wè, m ap tou ale, nou a wè yon lòt jou. Ebyen dakò frè m te gen pou m rantre lakay la m tou ale. Ebyen dakò frè m. Kèt mesye, ti nèg la te di m e ti dam lan sou plas la men fò m ta fè yon jan ke m rive al wè li menm. Bon m desann pou m wè si ke si m wè l anba a, m a salye l. Kèt mesye, sa m pa vle a se pou m pase jwenn ti gason an, ti gason an. Ki sou plas la, pou m ka wè l, pou nou fè ti pale. Malgre mwen menm ap goumen dèyè l ap. Bonswa. Kòman ou ye? Wi. Ka chita yon kote? Wi. Bon, jalou. Apre sa, kòman e de twa jou ou pa tande kòman. patnè m wè nan wout la, e lè m ap pase la, li di m wi wè w la, m di ban m ouvri la, paske desann m t ap desann, li di ban m ouvri la pou m ka wè w. M te byen anvi wè w paske m vin jwenn ou la tou. Ou wè m te di w ke m ta prale kay ou, m pa t jwenn chans e pou m ale tou. M pa konn si sa deranje w dabò. Non, li pa deranje m. Non, paske m te di pou m ale lakay ou, ou wè m pa t arive ale tou. M pa konn si sa deranje w, men m te byen anvi wè w. E aswè wè m fè eksprè paske pati m t ap pati al kot yon zanmi m, wè m vini la pou m vin wè w. M panse se a demen ou ta prale kote manman m pou pale avè l. Non, e nenpòt lè ke m ka ale paske m ay pale ak manman m paske ke m renmen w anpil. E sa pa anyen pou mwen pou m ale devan manman m. Epi pou m ka ale ak tout zanmi m yo, lè tan m ak tout zanmi m, tout fanmi mwen ale tou. Ta swete se yon bagay serye wè pou w al fè, ou wè jan manmi m te pati dèyè. Non, m pap janm pa fè yon bagay serye paske si ke m pat renmen w tou, jodi a la tou m pat ka vini la tou. Paske kote m ta prale a, li ta fè m byen anpil e tou m te ka gen kòb. M pa paske e paske m pa bay kòb Pòtoprens pase ki fè ke m vini la. Si ke m pat renmen w, m pa ta janm vini la. M panse ke ou pa bezwen met sa nan ego w menm, met sa nan kràn ou, e sa ap rive ditou, ditou, ditou. Paske m renmen w. Se kè m k ap deside. Kòm ou di m ta swete sa. Ah, sa deja, depi jodi a sa deja fèt. Si w vle menm koulye a menm, nou ka, m ka tou akonpanye w m ale. Se sa w te di lòt jou, ou pa t janm fè. Non, m pa t fè, m gentan pale sa e ki fè m pa t fè lè w konnen ke m ap travay m pa vin gen tan, lè ke m ap travay ke m lage sa, e sa fè ke m pa fè. An nou kite, an nou tonbe tèm sa, apre sa di m non kòman ke manman w ap reyaji avè w nan kay la, si ke ou manje ak lè. Hein? M byen kontan paske detanzantan m ap panse avè w e pa konn kòman w ye prèske m pa ka rele nan kay la. Si ke m rele se manman w k ap pran telefòn nan, w pa gen telefòn, m pa rele. Mwen pa gen se vre men manmi m pral achte yon pou. An m byen kontan ke l pa pral achte yon pou ou men si ke l pa achte l tou si sa ke pa reyalize e m ap ba w youn. M pa konnen kòman l pral reyaji daprè ke m ba w l paske si w konnen. Majorite granmoun koulye a lè yo gen yon timoun ki ap leve ba yo, yo vin yon bagay nan men yo, yo toujou ap poze m anpil kesyon. Paske m pa vle tankou pou lè nan poze m anpil kesyon, wa di m kòman w ap jere sa. Ok, m di w mèsi dabò. A pa gen pwoblèm, kòm m byen kontan tou dèske m te wè w jodi a, e paske m te byen anvi wè w tou, mwen vin wè w jodi a tou, m byen kontan anpil anpil dèske m wè w jodi a. Ebyen m pap ka rete non paske se veye m veye manmi m fè m swit. Ebyen ok m pap twò kenbe w tou non paske veye w veye manman w bon ok n ap fè yon lòt fwa. Kèt menn, gad jan m manti menn, m di fanm lan menn, m nan travay menn, m pa ka ale kay li menn. Epi e pè m pè manman l menn. Non m pap gade sa konsa non, paske se gason m ye, gason rete gason. M te pwomèt manzè sa avan yè, kounye a m vin jwenn li la ankò epi m pale, kounye a fòk m ale kanmenm paske gason ret gason, fò m ale kanmenm. Sa k rive m rive. Kèt mesye, men kontèy ki nan gad m te di konsa m bay met pawòl ki te nèg la. Men, m bon, e mwen ki poko gen pawòl. Bon sa m ap fè? M bay kote Widlès pou m wè ke si lè a ekri pawòl yo nan yon kaye, bon m bay met pawòl sou misye. M pa wè sa pou m fè non, fò m al kote misye kanmenm. Lè m al kote misye. Atcho men frè. Paske nan lè sa menm nou pa ret nan lari menm dim sa wap dim la frè. Ah misyon, misyon m te baw se wap jere l. Non, m manke jere paske ou konnen m te di w fò w met pawòl sou mwen, met pawòl sou misye, m poko met pawòl menm. Ah monchè met pawòl menm, tankou la, ok ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou bezwen pou ban m kèk ti pawòl pou m mete sou sa m genyen yo, epi menm pou m rive sou misye dwat pou m bay pawòl menm. Kò nou pran tou la, m vin de pawòl nan men w epi menm pou nou ka bon sou misye. Yo menn, ki pawòl ou bezwen ankò menn? M konnen w plen kouzin menn, gade, men sa w ap fè menn. Pa rive! Pale avèk yon kouzin ou menm, ou pa bay nan anpil pale pèdi tan menm. Pase kouzin avèk yon kouzin ou menm. Pou mwen se mawozo a menm, kot sa w pa ka fè a menm. Wè, yo menm, do poko sa ou mèt. Ah monchè, gade menm, do rive la menm. Jwenn yon kouzin ou frè, mete may sou li, di kouzin, wè, wè m ap ba w jwe yon gwo wòl. Yon gwo wòl m ap ba w jwe, epi gon bras k ap fè la, degaje w kon Pyè Jak, e pou jere bras sa, konnen. Wè la kounya, w ap tou pase konsin avèk kouzin ou an, w ap pase konsin avèk kouzin ou an kounya. Li menm menm, wè, li ka pase konsèy, wè misye, misye an jis sifle l bay, epi tou li antre koze avè nou. Ah, monchè menm, si e pou sa menm, gon ti kouzin, monchè, ka jere ti misyon sa. Monchè, depi w gon ti kouzin menm, misye sa nan tèt la menm, monchè, misye gen kòb menm, e pou menm misye pòv wi menm. Se pa yon pwoblèm, depi kote li pòv menm, m bon sou li, kouzin an bon sou li, m ap jere kouzin an, m ap jere w frè. Ah, monchè, pa gen pwoblèm, met may sou kouzin nan menm, mete gwo may menm pou nou jere ti sa menm. Mafya pa konn pèdi batay frè. Ah, Se mafya, m toujou ret mafya frè. Ah, monchè, yon nèg tankou nou pou nou nan bagay sa. Yo men, konnen mafya toujou ret mafya men. Lè fè a cho a se lè sa w bati men. Ah, e sa ou fè men. Pou ka ou di w mafya men, e tafya to ye men, nou pa nan bagay sa frè. Mafya m ye piti a, ti ou menm ka brase, menm si w mafya paske m ka brase w frè. Nou pa ka fè sa. Ebyen frè, kouwè nou fin di a men. Sa m di w la men, epi pase, e konsin ak kouzin ou an m di w men. Sa ye frè. Ebyen ok, m pa tèlman rete. Men, ou konnen w ap fè anwo, m ap fè anba men, sa w di a se sa li ye men. Fè anba men, m ap fè anwo men. Mesye, kèt m gen machin jodi a men. Gade kiyès k ap vin la men. Kèt men. Se sa m te pran la jodi a men. Waw. Kounye a la men, nèg la pral poze m de bagay de fanm men, nèg la pral anmède m bagay de fanm men. Oh, sa k gen la menm? M la menn, e ou menm, kòman w ye? A konnen nèg poze menn. E bagay yo m te ba w jere a menm dam nan, kòman l ye? Monchè w twò cho menn, ou pa mande m e kòman jounen an te ye pou mwen, si m pa t malad menn. Monchè. Non, ou konnen se sa, ou konnen se sou dam nan nou ye nan moman sa, se sa ki pi enpòtan pou mwen. Ou deja konnen. Deja konnen se fanm nan ki enterese m menm. Kòman sa ye? Ou konnen sa la menm. Mwen genlè w bay fanm sa menm, genlè vle fè tèt ou pati menm. Se pou fè rapid menm, gen lajan ou deja konnen. Ah men ou gen lajan, ou pa vin jere m non menn, ou pa vin jere m menm, mwen depi maten la menm. Wè, li fo nèt depi maten. Ah men m pa te konnen si m ta jwenn ansanm avè w nan zòn nan, pouki se kote yon moun te vini la. La li tounen m tounen ankò m ap jere w menm. Ah monchè, gen ou panse ke ou pa jwenn mwen monchè, ou pa t ap gentan kouri vin pale m de fanm konsa. Enterese w menm, menm, wè, 3 jou menm depi m pa manje, wè. Mwen konn fo menm, wè. Fo fo menm. La menm, ou pa jere menm menm. Men e sa yo m te ba w lòt jou a ou gentan gade. Non monchè, ou te voye pou m chache fanm nan, wè. Fanm nan di li menm li pa tcheke, si yon moun bay li ka tcheke a 1000 goud menm, mwen m pa ta di sa non menm, e 1000 goud ou te bon. Ah monchè, e 1000 goud ou te bon wi men, m pa ta di sa nan lari a pou si pase ka gen moun pase, m pa ta vle desann valè w men e 1000 goud ou te bon wi monchè. Ah monchè, ou pa bezwen pale, ou deja konnen. Se jwe m t ap jwe talè a, mete sa nan pòch ou ankò. Ok, pa gen pwoblèm non men paske sa men wè men paske fanm nan men fanm ki brasèz li ye men fò w gen kòb men fanm nan deja la men m gade m panse ke nan jou yo k ap antre a men m ap fè w wè a fanm nan men. Ah men se pou fè. Gen gaz pou met men gen pa gaz. Ah men se pou fè sa cho men nou konnen bagay yo se rapid li ye. Ah men ok men n ap jere sa men paske gen bagay men gen bagay la men gen gaz wi frè m. Ah men pa gen pwoblèm la li se pou banm jou a pou w ap pote dam nan pou mwen pou ke m ka konnen pou m mache anfòm tou. Si m di w m ap ba w jou a dirèk, e manti m ba w men men m konn kay ou men ou menm e detanzantan w toujou la. Nenpòt lè m jwenn chans lan men m ap toujou la. Pa gen pwoblèm men m ap prale ou m ap prale ou konnen gen bann machin pou m veye kay bagay sa yo m pa ka rete deyò men. Epi tou men aprè m wè w fè yon bagay men chen yo men ou dwe pran yon bòn ki pou benyen chen yo men paske w gen lajan bagay sa pa pou ou men. Ah non ou konnen se yon fot m te fè bòn nan pa te la m gen bòn wi men li pa te la e sa fè m te ta fè sa. Non monchè fò w kase l men ou pa dwe ap benyen chen yo tou non men bagay ou gen lajan. Ah men n ap pran lòt jou. Ok. Ok. Kèt menn, ti monnen sa misye bon mwen menn, epi bay misye ap pale m de fanm menn, de pa m ba manje menn, sa nan vant mwen pral ye menn, pa fè anyen menn. Konnya la, i vle di m la, konnya i ban m 500 goud pou m al bay fanm lan lajan, sa pa anyen pou mwen menn. Sa la pou m manje 2 jou. Oh oh, se levanjil la ki ap vini an, m konnen papa vin pale m de levanjil. Jodi a m ap tiye l frèt. Alelouya, alelouya, li bon pou mwen. Mwen konsyan, li bon pou mwen. Mwen rekonèt, li bon pou mwen. Alelouya, li bon. Frè m, kòman w ye la? Kilè m te frè w? Ou frè m depi Bondye te kreye nou, paske se frè m ou ye. Depi lòtrejou m ap pale w de Jezi, men w pa janm aksepte l. Bondye renmen w. Ou tande? Paske si ke w aksepte Bondye, Bondye ap fè anpil bagay nan lavi w. Ou pa kwè sa? Bondye renmen w frè m. Paske Bondye ap fè anpil bagay nan lavi w. Bondye sa w wè la, se yon dlo ki frèch. Depi w fin bwè dlo sa w pap janm swaf ankò. Sa k fè w pa vle aksepte Jezi? Di m non frè m. Bondye renmen w anpil wi. Di m kisa w pa vle, kisa Bondye ap chanje anpil bagay pou ou wi. L ap ba w anpil. Depi w fin aksepte l nan vi w, ou pap janm manke anyen. Sa k fè w pa vle vin jwenn li? Di m non frè m. Bondye renmen w anpil wi. Renmen w anpil. Se li ki sèl, li ki dlo, li ki ba w lavi espirityèl, lavi ki pap janm fini an. Renmen w anpil. Aksepte l non, w ap gen lavi espirityèl. Hein? Si se satan ki fè ke w pa ka aksepte Bondye, jodi a m vle pou w aksepte l. Di m non, sa k fè m ap pale ansanm avè w, ou pa reponn, w ap di m. M ap pale ansanm avè w, ou pa vle reponn. Èske se yon zonbi w ye? Paske se zonbi, lè w ap pale avè m, met tèt ou atè, paske m ap pale avè w. Reponn mwen non, frè m. Frè m, pale m kisa w genyen. Si w gen yon pwoblèm, pale m. Tout sa w genyen, m ap rezoud li, paske nonm sa w wè m ap sèvi a, tout sa w bezwen l ap ka ba w li. Moun ki nan Bondye pa konn manke anyen. Di m kisa w genyen. Kò ou fin preche, bouch ou fè w mal atò? Non, bouch mwen pa konn fè m mal. Depi w manje, bouch ou pa janm fè w mal menm. Ou wè jodi a, se dènye jou w ap bay levanjil. Le sang de Jésus tonbe dyab! Kijan Bondye gen pisans? W ap pale de satan. M konnen Bondye pi gran pase satan. Paske satan te menm kote ake Bondye, Bondye te lage atè a. Satan, si w wè sa atè ye, se bèt l ap manje. Gade kijan Bondye gen pouvwa sou satan kounye a wap palem de satan li baw tout bagay Bondye li depi fin baw bagay baw li pou letan pou letènite ou wè sòm 121 je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours le secours me vient de l'Eternel qui a fait les cieux de la terre frèm Bondye renmenw.